Bonjou tout moun, alò se Mister Lepan pou yon nouvo videyo. E jan ke nou konnen li deja, toujou Mister Lepan. Brèf, jodi a nou pote yon kout videyo pou ou. Alò, pa pou nou pale diferan, men pou nou toujou kontinye ansanm avèk menm sijè yo. Donk, sijè yo se kisa yo ye? Se trading, se fè money epi marketing d'affiliation. Ok? Donk, sa fè 2 mwa deja depi ke mwen pa pibliye okenn videyo, jis apre plizyè choz ki pase. Donk, nou kapab di li e ke akoz de volatilite mache an e ke nou arive tonbe, men sa pa vle di ke nou rete atè. Alò, jodi a, nou ap pale de lekòl trading mwen an, ki pèmèt ke ou menm ou aprann trading an kreyòl e ke pandan 90 jou, sa depan de ou menm, ou kapab fè plis jou toujou, tou depan de ou menm si ke ou deside revize, revize, revize. Alò, lekòl trading nou an, kòm ou konnen li deja, ou konnen kisa ki trading. Trading se achte epi vann. Donk, ou kapab aprann trading forex, ou kapab aprann tou e trading pou trade crypto. Bon, sa, li menm, se forex. E ke kòman pou fè e ke pou rejwenn lekòl la. Alò, li byen, byen, byen fasil e ke pou fè sa, ok, si ke ou deja gen yon nosyon an trading, ou kapab jis klike nan lyen ki nan deskripsyon an, si ke ou vle kòmanse trade e ke pou kreye kont ou, epi fè depozit, epi kòmanse trade. Donk, si ke ou bezwen yon èd, ou kapab ekri mwen nan nimewo telefòn ou jwenn nan deskripsyon videyo a. Mwen menm, m ap ede ou ede ou jere kòman pou depoze kòb e ke sou kont ou. Ok? Donk, jan ke m di an, li enpòtan e ke pou aprann trading e li enpòtan tou e ke lòske ou pral itilize yon materyèl e ke pou konnen dabò kisa ki trading e ki fonksyonalite materyèl lan e pou kisa ke li la. E ke plizyè mwa pase depi ke mwen t ap pale de robo trading e ke gen anpil moun ki rejwenn e gen anpil moun tou ki pa rejwenn pa pè daksidan. E gen anpil moun tou ki arive echwe malgre ke yo gen robo trading nan. Donk sa pa retire yo de volatilite mache a, puiske gen robo trading nan deja, fòk ou gen yon kapital ki ekstrèmeman, kòman m te kapab di sa, laj. Si li pa twò laj, ou kapab mete li an chins. Men lòske mache a li menm li debòde, donk sa li mande e ke fòk ou chwazi pèdi e ke pou kapab rebalanse lòske mache a li menm li poze. Nan lekòl nou an, sa ke nou ofri, nou ofri ou yon mindset e ke pou ede ou a jere e sa ke nou kapab rele may ou lòske w ap trade e ke pou pa rete twò fokis sou pè lan, menm jan tou pou pa twò kwè nan tèt ou. E anplis, nou aprann ou tout kòman e ke pou trade san okenn pwoblèm kòm yon pwofesyonèl. Mentnan, pou rejwenn lekòl lan, e ke w ap klike sou lyen ki nan deskripsyon an, w ap kapab ekri mwen san okenn pwoblèm. Donk, si ke ou se yon moun ki an Ayiti, ou pa gen kòb pou peye an kripto, donk ou kapab peye an goud, ok? Donk, si ke ou pa Ayiti, ou kapab toujou peye an kripto, men s'il le faut, ou kapab toujou jwenn yon mwayen pou peye an goud. Donk, se konsa, m panse ke si ou menm ou bezwen rejwenn lekòl lan, oubyen ou bezwen achte youn nan materyèl mwen yo, pa egzanp, robo trading mwen yo, men avan tou, fòk ou konnen ke robo trading nan, li pa fòseman e pral fè ou kòmsi rich toudenkou, men se yon liy de pasyans, epi fòk omwen ou genyen yon nosyon an trading, puiske plizyè moun ki pa gen lide an trading achte robo an, men yo pa arive a bi yo, tou senpleman paske e ke yo pa mezire risk yo, ok? Donk, sa ki vin pèmèt ke gen anpil nan yo ki pèdi. Donk, ou menm tou, si ke ou gen lide pou achte yon robo trading, donk fòk ou menm tou ou ka konnen kilè pou start li e kilè pou kanpe li e ke pou pa sibi de volatilite mache. Donk, pou. Pou lekòl la, se konsa, donk w ap gen pou konekte, w ap gen pou bay email ou, epi pou kreye pwòp modpas ou, e ke pou swiv kou san okenn pwoblèm. E sa ki bèl la, w ap gen mwayen pou konpoze san pwoblèm, e anplis, w ap kapab al revize san pwoblèm. Tout lekòl la fèt an kreyòl, donk menm si ou se yon moun ki pa ta gen tan, ok, w ap toujou jwenn e ke lekòl la la disponib e ke pou swiv. Donk pa bezwen te Zoom, pa t bezwen te Google Meet, donk w ap kapab. Donk jan ke mwen di w la, e ke si ou deside achte materyèl nou yo, pa egzanp, ki se robo trading, swa robo Euro USD, JPY, oubyen Gold, donk fòk ou genyen yon minimòm kapasite pou konprann kisa ki trading. E si ou pa genyen l, mieux vaut ou aprann. Aprann trading se bèl bagay. Mwen menm mwen chwazi aprann trading, mwen viv de li, e ke malgre m pèdi, m rekòmanse, e ke m pèdi, m rekòmanse, piske se de li ke m viv, se de li ke m jwenn kòb pou mwen sèvi, pou mwen peye kay mwen, pou mwen peye aktivite ke m ap fè, pou mwen manje, pou mwen bwè, e pou mwen okipe moun ki nan antouraj mwen, piske depi w ap fè kòb, fòk ou fè zèv de tout fason. Donk, ou menm tou, si ou deside lanse ou e ke pou sispann mache dèyè scam, donk fòk ou konnen ki risk ou pral pran, fòk ou konnen ke ou dwe aprann byen e ke pou kapab ale san okenn pwoblèm. Vwala. Sa yo, se kou yo, donk ou menm tou, ou kapab deside aprann kou yo san pwoblèm. Ok, donk, e pou rejwenn kou yo, se jis ekri mwen sou WhatsApp, w ap klike nan lyen ki nan deskripsyon an, oubyen w ap tape sou telefòn ou 46 16 27 35, e ke pou rejwenn lekòl lan. Ok, donk, jiska prezan, gen jiska 4 materyèl ki disponib, yon wobo pou, kòman yo rele sa, yon wobo Forex, ok, yon wobo Forex Gold, Euro USD, JPY, katriyèm nan, ki se yon wobo binary, ok, ke ou kapab itilize sou lòt broker yo, ok, broker ki trade volatilite byen rapid yo, ok, m panse ke si w konn wobo binary yo, w ap wè kiyès. Donk, yon original wobo binary ki disponib e ke si ou menm ou ta bezwen achte l. Dabò, si ke ou pa konnen ki risk ou pral pran e ke kijan pou sèvi ansanm avè l, kijan pou jere l, mieux vaut ou pa ekri pou achte l. Mèsi, pa bliye pataje videyo ansanm avèk yon zanmi w e pa bliye tou rejwenn lekòl lan, ok, pou kapab avanse san okenn pwoblèm, pou kapab aprann. Pri lekòl lan, li rete prive lòske ou ekri, w ap kapab jwenn li, piske pri a chanje a tou moman, pri a pa oblije an piblik pou lòske yon moun ekri pou l pa di men ki pri ke li te jwenn. Donk, nou pa la pou nou peze kou, nou pa la pou nou fè w okenn mal, byen okontrè, nou la pou nou ede w a atenn objektif ou. Sa ka rive ou te fè yon alye ansanm avèk nou, ou swa pèdi oubyen ou swa pa fin atenn objektif ou. Donk, n ap di w ke pa gen moun ki pral fè siksè nan mond sa e ke ki nèk leve ki tou ale dirèkteman. Sa pa egziste okenn kote. Donk, li fèt an rekòmanse, an rekòmanse. Donk, m byen kontan ke m retounen sou chanèl la e mwen gen plizyè lòt videyo a pote pou ou. Donk, si ke ou menm ou vle toujou kenbe kontak ansanm avèk mwen, w ap klike nan lyen ki nan deskripsyon an, oubyen tou, ou kapab ekri mwen jan ke mwen di 46 16 27 35. Donk, se te yon plezi pou mwen e ke pou m pataje videyo sa ansanm avèk ou. Rejwenn lekòl la depi jodi an e ke pou fè, pou aprann e ke pou lanse ou san okenn pwoblèm. Se te zanmi w Mister Lepan. Abone ansanm avèk chanèl lan. Donk, nou rete plizyè abone pou nou atenn 10 000 abone. Mwen konte sou ou. Nou rete anviwon 1500 abone pou nou atenn 10 000 abone. Mwen konte sou ou e ke pou fè mwen rejwenn 10 000 abone sa e ke pou nou kontinye travay. Mèsi, se te zanmi w Mister Lepan. A plis. Pa bliye, lekòl lan disponib pou ou pou aprann trading, sitou nan mwa dout lan, pou vakans avan lekòl lan ouvri oubyen ou fini lekòl, entegre yon nouvo metye. Entènèt nan men w, piske se sèlman sa ki ka ede w an Ayiti. Mèsi, a la pwochèn.